pa konnen jan w te manke m. Ou te manke m tou wi, bebe. Cheri, ban m ba w. Ou se premye fanm nan vi m e ou se dènye fanm nan vi m. Pou m pou ou, cheri. Premye fanm ou pran nan vi w? Non, ou se premye, ou se dènye paske m p ap pran fanm ankò. Kòman m fè premye? M pa vle w ban m manti non. Cheri, tande sa m di w la. M pa egare, m p ap vin pran a laj mwen ye la, m p ap vin pran manti nan men gason. Manmi, manmi, mon amour. Tande sa m di w, ou se premye fanm, ou se dènye fanm. Ou se dènye fanm mwen, epi se sou ou tou m tou fè jibile manmi cheri. Pito se te vre Jezi. Non pase lè m kite w la choupit, m p ap ba w manti, m pase anpil, anpil, anpil move moman. Just m konn ap dòmi. Mwen m panse se lajan dèyè lajan m tou vini. Cheri, m p ap ba w manti, m pa t ka vin dèyè lajan, pase e m pa t ap mal viv, m pa t ap mal viv. Menm lè m te gen ti dèt wi, lè m te vin avè w te vin ede m se vre men m pa t ap mal viv. Avè w tou, m fè anpil bèl bagay, gade bon wè w kite m, m achte yon kay. Konprann? M achte yon bèl kay. Se gras a ou. Bon, lè m di w, lè m di w mwen ansent lan, kisa w panse? Bon, lè w di m ou ansent lan, mon amour, m tèlman kontan, paske l te lè l te tan pou m te gen yon pitit. Ou poko gen pitit menm? Non, m poko genyen non. Wi, m poko gen timoun. Toupatou, si m gen tou. Laverite pa konn kache non. Si m gen tou, yo pa t ban mwen, paske yo te ka pa renmen fòm tèt mwen. Enben, antouka, yo pa bezwen ba ou l kounye a la. Wi, paske moman an rive. Ay premye pitit ou tou gen pitit non? Non, premye pitit, bon m konnen m pap fè pitit ankò mwen menm. Wi, m panse m pa nan bagay konsa menm. Bon neve m nan poko konnen toujou. Ay se mwen grenn ki jwenn grenn lonbrit ou. Ou toujou ap pale bagay. M frape pòt la fò e kow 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 kow. Kounye a la, kòman m pral di neve m nan sa la? Non, se yon bagay ki trè senp manmi, paske nan laj ou. Paske w konnen l pa zanmi w. Bon, nan laj ou rive a la mon amour, se pa bagay pou ap kache moun ankò, paske fò w fè vi w. Neve w la tou, m konprann, l ap konprann. Paske tout bagay yo se kominikasyon pou fè yo bebe. Ou konprann? Paske nan kote w rive la cheri, fò n chache yon jan pou n prepare avni. Men m ta renmen ou menm ki di l sa. Lè di l. M ta renmen ou k di l sa, pou fè premye pa. Pou mwen pou di neve w la. Manmi son misyon enposib. Wè ba ou di m nan la, te kwè Messi pap janm chanpyon nan vil nan Ajantin wi. Wi. Tèt chaje. Pa ti misyon vre m ranpli la non. E pi gwo misyon vre m ranpli la wi. Ebyen ou pa tap janm pale ansanm avè l? Non, tankou m te ka pale avè l, men tankou al rele l pou m di l. Non, pou ou pa nan telefòn non, pou wè l fas a fas. Fas a fas pou m di l ou gwo vant lan? Manman m di w sa ankò. E tankou e Messi k ap goumen p ap janm chanpyon an. Alo. Cheri. Kiyès sa menm? Ou pa konn vwa madanm ou? Tali! Men cheri, dat jodi a m pa wè w. M panse m t ap wè w jodi a wi. Men wi, m panse m t ap wè w. Men cheri, ou konnen m anvi wè w, ou konnen. M ta plis renmen pase plis moman bò kote w. Ah, ok. Non, m pa fache. Non, m konnen. Si m gen wè w, sa t ap fè m plezi anpil. Ok, pa de pwoblèm. Pral di w yon bagay la, pi gwo konsèy se maryaj m ap mande w. Nan fanmi m pa konn gen plasaj. W ap di m vin jwenn ou, vin jwenn ou, vin jwenn ou. M ansent pou ou. Bon, bebe, mwen m prè nan moman la pou n fè tout sa k nesesè. Pase jan m t ap viv la m pa t renmen l. Ebyen si w prè vrèman vre, pran randevou, pran tout bagay. Epi n ap mete neve m okouran, epi tout bagay ap fèt. Paske mwen menm m pa santi m kapab. Imajine m gen 4 mwa. Talè vant mwen ap pi gwo toujou ke jan l ye an. Epi kòman m ap fè marye la? Cheri, bon pa gen pwoblèm. M deja gason deja, m ap met pantalon m nan senti m epi. Ou genlè pè responsablite. Non oh bebe, se pa m ap tann mon amour, hein. Non, w ap fò. 2 pou 2. W ap fò kite vagabon, gad kòman m fò kite vagabon. Lavi. Ou te vin manje, ou te vin pou yon grenn plumen, men grenn plumen ankò ki nan gòj ou. Grenn plumen sa genlè deranje m. Men, sa k enpòtan, whatever moun nan, nenpòt moun nan, men ou pa t manke m pase. Chak tan ou rele m nan ou wè m ap vin fè akak, m fèmen telefòn nan m ap di ou. Sou kou ye? Sou kou m ye, pitit. Epi tou, mwen chak lè w fèmen telefòn nan figi m, mwen, m santi m anvi fou wi. Bon, m tèlman santi m anvi fou, m pa wè sa m fè. M al legliz, menm ka ougan m te gen ide ale wi. Oh, ou nan ougan tou? Non, tankou m, pou m di mezanmi si se yon bagay yo fè m nan fanmi m, mezanmi. Oh, m pa kwè. M pa rive jiske la. Oh, mezanmi, pou jan. Ou panse si te gen ougan nan bagay sa, jan m renmen w la, m t ap renmen w konsa? Oh, jamè ndo, jamè ndo, mon amour. Madanm mwen. Ti bo sa w manke m wi. La kòmanse fè frèt. Ou bèl anpil wi, mon amour. Kòman w santi w lè w avè m, bebe? Santi m byen. Ou konn sa nou gen pou n fè la trè byento? Sa m ta manje la, yon sushi. Sushi? Bagay chinwa? Bebe a, bebe a nan vant li konn gou djòl li, m panse, m panse l t ap mande w pi kapre wi. Bebe. W ap kite m make bebe a? Non, pa gen pwoblèm. Bebe, pa pran pou swiv tande, pen aze pou mwen. Ti de, wè, ti depoude. L ap sekwe, l ap brase. Bon, manman, ou konn sa k enpòtan? Fò nou kòmanse fon soti pou n al chache bagay pou bebe a. Non, bagay bebe a pa gen pwoblèm non. Sa k enpòtan se maryaj lan k enpòtan, men m p ap vin fè pitit mwen konsa. Ou vle m mande w maryaj la kounye a la, cheri? Bag ou. Hein? Hein? Nou manke devan legliz la. Oh oh! E pa w fè pòz ou pa wè m baz? M pa wè w frè, m pa wè w. Sa k pase menm? Epi la baz. Oh! Kote w sot la menm? Men sa m ap tann la wi menm. Ki mèk w ap ye menm? Machin mwen m te kite l bon. M te sot ka sa m te ka yon ti zanmi m. Ou wè sa, ou al kote yon moun la ou pa vle konn si, ou pa vle kite w konnen si w gen machin. Non e pa vre, e pa vre. Jis m pa t jwenn estasyonman m te bon epi m te tou kite l. Sa k pase menm? Ba, sa k regle òdè. M ta pe piti w la wi menn. Ou pa t lè w. Men ki piti baz. 4 pou 4, Papi G. Kiyès ou konnen k bat kò l? Papi G, pa konn kiyès li ye. Misye ap respekte moun kounye a wi frè m. Men kisa l fè w? M di kisa l fè m baz? Wi, kisa l fè w? Ou pa sonje sa misye te fè m nan mòl lan? Non, m sonje li te mal fè l, m konnen li te mal fè l. Enben, si w wè misye la, w ap wont. Men kòman w fè vin jwenn avè l pou arive? Misye te gen foli renmen a sè m nan, ou konn sè m nan anfòm. Sa, misye te renmen sè w? M vin jwenn misye chita nan salon lakay mwen kareman wi. Kòmsi li pa sezi lè l wè se ou menm nan, men kòman l fè sonje se ou? Baz, misye rive lakay la, m fè misye sonje pa fòs. M fè misye sonje pa. Ou pa sipoze fè sa non, ban m di w. On bagay ki di pa rann mal pou mal, frè. On bagay ki di pa rann mal pou mal, ou pa sipoze fè sa non. M di misye, sa w te fè m nan remèt tèt ou li. Kounye a, misye, ou kite l mal. Kòm ou konn fanmi misye baz, fè yo rale l, kòm fè yo rale l a fèy baz. Mwen pa konn misye anpil baz. Si w wè misye. Fò m avize fanmi yo menm pou yo chèche konn kot misye ye menm. Pase misye pa gen lòt moun ankò non. M pa kontwòl ou menm non depi lè m te wè w dènyèman m pa wè w menm non baz. Sa w konnen menm. Nou pa gen tan baz. On bis ap vini. Enben, n ap pale menm. Ebyen baz, ale pase bis la tou ap vini la menm. Ebyen pa cho, pa cho. Ok, ebyen m tou ale frè. Dakò baz. Ah ok. Men ou konn ou manke m. Men wi. Men aprè sa menm kisa w panse? M pa ka tann jou sa. Waw, m ta renmen wè sa wi. Men wi. Pandan se tan, m ap met sou kò yon rèv m fè tèlman m ap panse ansanm avè w. Yon nèg lèd wa wi. Ou te manke m de. Telefòn. Sa va madanm mwen la. Alo? Sa k gen la kolòn? Gen la, sa k ap fèt menm? Sa k ap fèt? Ou pa ansanm avèk matant menm, paske m konnen tizè fanm ou ye, depi w avèk yon moun ou pa kite l ni yon segonn. Ou ansanm avè l nan moman an la, non? Monchè men. Kisa? Oh, men, ma matant la wi, ban m pase w li. M sezi. Tout bon? Leon wi. Oh, bon pa pou ou non. Alo Leon. Matant kòman w ye? Anfòm. Wi ban m di w non, ban m di w non, on nouvèl cho ke m vle di w, on bagay cho m vle di w paske imajine w gon bagay ki rive Papi Dji, bon kòm m pa konnen l gen lòt fanmi isit se ou sèlman m konnen. Wi Papi Dji, Papi Dji nan pwoblèm paske yo bay, yo bay Papi Dji anpil kou nan moman la. Kisa? Imajine w, moun ki ba l kou an, ou konprann, moun ki ba l kou an, m rankontre ansanm avè l, l ap esplike m kòman l bat Papi Dji. Ah, men ou konn Papi Dji toujou renmen bat kò l. Ah, misye ap esplike m Papi Dji te renmen sè l, ou wè jan Papi Dji ap fè jalou pou ou ansanm avèk sè l lan. Epi li menm li bezwen mennaj. Epi l ap fè jalou pou ou. Ah, on patnè menn ki gon sè, sè a tèlman anfòm, e lajè bouda sè a menn. Wè, menm mwen tou, matant m pa kache de di w. Ou wè si Papi Dji pran kou a, l byen pran kou an paske li gen rezon l. Menm mwen tou m te gen dwa pran kou pou sè sa. Pou jan m wè l. Yè on patnè m, on sè patnè m. Men fò degaje w jwenn kot Papi Dji ye wi, fò w al lakay li pou konnen. Fò w al fè beny fèy pou li. An wi ok. Ok m ap vini, m ap vini. M avèk Tali la. Ok. Enben pa gen pwoblèm, n ap pale matant. Pa gen pwoblèm, ok. Papi Dji sa bat kò l vre, tonnè boule w nèg sa s on pwoblèm. Nèg nen sa tonnè krazèt la s on pwoblèm. Yeah. Epi bon m di w. Se e pa e pa Tali, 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 Tali. Ann ale, ann ale. Papi Dji gen pwoblèm. Sa l genyen? Pa konnen, li gon pwoblèm avèk on moun. Mezanmi, m pa t konn si Papi Dji te bandi konsa non. Kisa? Bagay bandi menm? Ah, m pa konnen. Papi Dji, kite pòt la ouvè. Sa w gen la? Men m resevwa yon kout fil. Je m k ap grate m la. Papi Dji, vin di m sa w gen. Freo. Sa w gen? Oh! Sa w gen nan, sa w gen nan figi w la? Tonbe m tonbe. Ki kòman w tonbe sou figi w tonbe? M glise sou yon po fig. Sa k gen la? Nou mennen nèg sa la? Nou mennen nèg sa la? Nou mennen nèg sa la? Frè m, m pa gen anyen avè w non frè m. M pa gen anyen avè w non frè m. M pa gen anyen avè w non frè m. Gen yon bagay ki te pase antre nou? M pa gen anyen avè w non frè m. Zanmi m, sa k pase pase, sa w genyen menm? Bon, ki pwoblèm yo te gen? Gade frè m, m pa vin la pou sa. Sa w genyen menm? Se pa e koupe l koupe Papi Dji? Sa w pa tonbe Papi Dji men w ap ban m manti kounya? Sa misye di m genyen? Li di m se tonbe l tonbe sou po fig. Misye pa tonbe. Mwen menm ki ansyen grenn sal mache Salomon, misye se yon moun yo bat. Sa pa banm figi nèg ki tonbe. Men kisa w fè moun? Gad, gade pou wè si l grafonyen nan ponyèt. Papi Dji tout. Non la pa grafonyen. Sa misye gen? Se la mwen ki fann di w. Non, sa pa tonbe. Misye sanble, misye genlè pran yon bal bò figi, swa l pran yon kout manchèt, oswa yon kout kouto. Misye genlè pran bò figi. Anfèt, m pa ka ba w manti, ase m granmoun deja, m pa ka bay manti. Sa k gen la menm? Se yon demwazèl ki rele Nasi. E mwen pale a demwazèl lan. Kounye a pandan m ap pale avèk demwazèl lan, kounye a pandan m ap pale avèk demwazèl lan, e demwazèl la envite m lakay li. Kounye a m ale kay demwazèl lan, kounye a la, lè m rive kay demwazèl lan, pandan m chita nan salon an konsa, demwazèl la deplase. Kounye a la, gon frè demwazèl lan ki vin parèt. Kounye a misye rale kouto sou mwen, men sa m pran. Oh! Ou pa rele polis? M lakay li, m reziye m. M pa ka rele polis, se lakay li men m pa nan lari. Non menm konsa n ap demandal. Fòk nou demandal. Fòk nou rele lajistis paske menm kon w al lakay li. Ou pa tire moun nan kou, e pa bagay li w al vòlè. Gade, gade. Nan moman la m nan fanmi, ou pa gen adrès misye? M konn kay la men, men. Sa deja pase, m bay bagay sa vag. Non misye pa ka, sa w te fè misye menm? Sa w gen pwoblèm? Ou gen pwoblèm ak misye? Pa gen anyen avè l, m pa konn nèg la. Non monchè, moun pa ka vin nan fanmi m pou m pa. Bon, ou menm, menm gang ou te mennen bat mwen lòtrejou yo. Kòman gang nan? Sa w vin pale la menm? Depi se deyò la mwen leve. Ou te mennen gang bat misye? Pa okipe misye non. Misye kwè ou fè konplo nèg ak fè blese m nan figi m nan frè m. Non men, e pa m di w moutre m nèg la w di m non e m konnen w gen gang dèyè w. Kòman gen gang dèyè l la m pa konn Papy-G konsa. Men. Papy-G timoun m leve, timoun ki trè dousman an, Papy-G pa m nan. Enben, sa w pa konn, gade, sa w pa konnen pi gran pase w. Kòm nan moman e pa moman sa nou vin retranche, sa lavi a, se yon leson l gen ladan l. Pa fè moun mal. E mal ou fè m ki fè w kote w ye la. Nèg sa, kòm kite Bondye aji pou ou, ba misye vag. Konprann? Men piga w fè menm jan w te fè ansanm avè m nan. Kisa? Ba misye vag. Sa vle di gen bagay? Jenòm nan sonje non m sonje lè m te sòti avèk Kali m t al nan mall la avèk Berliana m te bay misye yon gagann pandan misye t ap vin salye Tali. Ou konprann? Kounye a misye wè m lakay li a, misye fè m sa. Men poutèt sa misye pa gen dwa pou l fè w Poutèt sa sèlman? Misye trè frekan. Kapouka ou pa ka ap jwenn a misye pou mwen? M pa, mwen menm, bon misye te gen gang te mennen bat mwen kounye a mwen pral jwenn a misye pou nou. Kòman gang nan? Yon bagay m pa ka konprann, m pa konn Papy-G konsa. Tout bagay sa yo pou ou li ye, se ou menm ki mete m nan tout bagay sa yo. Sèm, Kòman se Tali? Degaje w, m lave men m nan dosye bagay Tali, m lave men m. Men m bay Tali. Kòman mwen menm nan Kòm nou toujou ap di Tali e granmoun li ye, Tali fè sa l vle avèk vi l kounya, ou konprann, se poutèt Tali k fè m arive viktim nan nivo sa la. Si m te, si je m te pete, je m t ap pete, e mwen k t ap avèg. Ou konprann? Antouka Tali manman, m lave men m nan dosye w la. Ou fè sa w vle. Ou mennen moun ou vle nan kay la, men ou fè sa w vle. Kòman sa menm? Non, m pa konn abitye mennen moun. Oh, poukisa? Zanmi m, m konprann ou. Ou fè sa w vle frè m. Enben m gon bagay pou m di w. Degaje w. Gade, Papi gade, gade, gade. Mwen vin la, m vin kote w, m pa t asepte bagay sa rive w. Ou wè pou jouskisi, nou bliye tout sa k te pase. Misye fò sa gras Bondye ou pa mouri, lavi kontinye. Men misye ap jwenn pa l pi devan. Men m pa ta renmen se ou k fè l vin fè l revanj. Non, mwen menm. Konprann? Ok. Sa w li ye, ou pa ka. M ap kite isit wi. Gade, gade. Wap kote wap kite non nou menm. Gade. Kote wap kite m freo? Gade, zanmi m. M ap pale avè w. Papi di m ansent. M ansent. Si a 39 an e kounye a w resi ansent, gras Bondye. Antouka, ou wè a ki laj matant ou vin ansent? A 39 an. Wi. 39 an. Epi tou menm ou gen 23 an, ou gen foli. Men m pa di w m bezwen pitit freo oh. Pou kiyès ou ansent la menm? Fo kat bouda. Wi, gen fè gòl sa nan fanmi an frè m. M konnen. E depi gon chanpyona, fò youn rive nan final kanmenm. Sa m ta fè? Chat la byen chen nan menm li tankou 4 pou 4 ta di menm. Ban m eseye rele Medjine non, man. Gad, man. Fò m ta eseye rele Medjine, man. Paske manzè panse ke m pral akonpli yon misyon pou li, e li di m pou m pa janm rele l. Ok, m pral rele l. Ok, ok. Ah, B. Fatige, man. Ah, mwen fatige anpil tou. Gade, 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 gade ti pitit. Ay, li tonbe. Li tonbe. M pa non, nou p ap kite l tonbe konsa, non. Non, a di, m ap sèl sekirite l, cheri. M ap bon kote. Ay. Wi. Kò m pa bon menm. Pa bliye, lè m pral achte bagay yo, fòk ou akonpanye m, paske se pa sèl mwen menm pou fè chwa. Wi, nou pral ansanm, wi. Se pa sèl mwen menm pou fè chwa. E ak sivil la, kilè n ap pase l la menm? Ak sivil, maryaj ak sivil. Non, pou lè moun, m pa t vle marye konsa, m pa vle marye konsa, ak sivil n ap pase. Mwen renmen maryaj pil moun, envite pil moun, pil fèt. Non, mwen menm m pa vle maryaj pil moun. Oh, granmoun pou m ye maryaj, non. Ak sivil, bagay mwen menm ansanm avè w epi fini sèlman. M p ap menm kite moun konnen menm. Oh cheri, fò, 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 fò. Non, lè yo wè bag mwen, ya bagay. Fò Papi G la, Leyann, fò Leyann la. Non, ak sivil, m pa bezwen pyès moun la nan ak sivil mwen, ak sivil. Siyen m pral siyen yon bagay mwen menm ansanm avè w sèlman. Bon, si se sa w vle, m pa ka kont ou mon amour, se volonte w. Wi. Men apre sa bebe, ban mwen yon bebe. Ah, mon amour. Yèswa w kraze tout anndan m. Alo? Medjine, kòman w ye? Bonswa, se kiyès silvouplè? Leyann, Leyann, ki Leyann? Yè yon fwa nou te rankontre epi ou te jis ban m nimewo w, e ou te menm ban m yon misyon pou m te ranpli pou ou. Ah, ok, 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 kòman w ye menm? Ooh, bagay sa m ba l vag wi, m ba misyon sa vag. Men kòman sa, se kòmsi w bay misyon an vag? Men non, ou te sipoze avize m. Ou pa ka di m ou bay misyon vag, dayè m gentan ranpli misyon an. Ya, mwen di w m ba l vag, se mwen ki te ba w fè yon bagay. Si m di w m bay vag kounya fòk asepte ansanm avè m. M te sipoze avize w, men kanmenm. Ou te sipoze avize m pou m pa t gentan fè sa. Ya, imajine w wè Tali nan moman sa, Kouni ansanm avèk Toma, de moun sa yo kite, yo separe. Yo separe dirèkteman e sa w te vle m fè pou ou? E ou sonje w te pwomèt mwen tou. Ye, ban m esplike w, ok, pa gen pwoblèm. Bagay lan, ban m, m ap vin lakay ou, voye direksyon mwen. M ap vin lakay ou jis pou m kapab esplike w bagay yo pi byen. Non, pa gen pwoblèm non. Lakay ou, non, lakay pa m pi bon. Ya. Men pa gen pwoblèm non. M ap voye adrès la pou ou sou WhatsApp epi jodi an m ap tann ou. E pa gen pwoblèm, m ap vin lakay ou, dakò? M ap vin lakay ou. Ok, bye. Kounya fò m al kay manzè menn paske. Ki m konn sa m pral fè sou li, ki bagay. Leyann wi yo di. Sa se pa nèg mwen. Ok. Pa gen la baz. Yo, mezanmi. Ou bliye m papa. Bagay yo mache, ou bliye m. Sa vre? Kiyès ou ye? Ou bliye ti patnè ou te kwaze avè l la ki te moutre w kay papa? Papa? Wi, bagay lè w ta pral regle bagay m pa konn pou kiyès, pou fi m pa konn. Men kisa papa? Ki papa? Bòkò a. Men mwen menm m pa sonje w non zanmi. Ou pa sonje m, gade m byen w ap wè ki moun. M pa gen w nan memwa m menm. Ou pa t sonje patnè w te di w ta wè lè w te fè m mennen w te di w pral bwè avè m jiskaske w ap pase m apre l ou pa janm kite m. Bwè kiyès? Ok. Mesye, gade ta di m pa janm vini. Depi wè l tounen anba kat sa, e konsa sa t ap toujou ye. Wè. Gade kite m ale depi m maten l pa janm vini. Mesye rele Toma paske mwen m pa tande l. Alo. M trè byen, e ou menm? Mwen la m pa tande w, ou lage m konsa menm. Ewa? Ebyen ok. Ah, ta di m sòti, ta di m pa janm vini. Mwen depi li jwenn ansanm avèk 4 sa, li prèske bliye wout kay li. Ah wap vin la ansanm avèk papi w? Ah ebyen ok dakò cheri pa gen pwoblèm map tann ou. Dakò love you. Mdja. Lèl vin la ansanm avèk papi l. Ah ok. Patnè m te fè kado mayo a. Pran pòz ou pa konn kiyès. Li pap pale w de mayo, lap pale w de bòkò. De bòkò lap pale w. Ou fè maji pou fanm. Bòkò. E ki fanm? Mwen pou w fè maji pou mwen? Retire w sou mwen. An Kap, ou fè maji pou mwen? Bebe. E sa fè m pa ka konprann mwen, ou fè maji pou mwen, Kap? Mezanmi. Kounye ou fè maji pou mwen, ou pa wont, jèn gason tankou w ap fè maji pou fanm? Cheri. Paske m pa tap janm tounen ansanm avè w. M pa tap janm ka tounen ansanm avè w. Ou kwè yon bagay konsa? M wont pou ou wi. Ou kwè yon bagay konsa? Paske m jan lè m reflechi m pa tap janm ka tounen ansanm avè w kat pou kat. Gade chans m pa gen avè w. Gade, e dènye maji w ap fè m w ap bay pou fanm tande. Ti cheri, mèsi bokou tande. Mèsi bokou. Madam la ye mwen. M ba l figi zandolit. Sa vle di se sa nou menm nou fè chili, hein? E sa nou fè chili? Tene, tene, kraze fwaye nou, e sa nou fè chili? Deplase la! Yon ti souflèt mwen menm, nèg la fè m pran menm. M pa konn kote figi zandolit la soti menm. Se kot madanm mwen fè la mesye? Oh! M pa ne menm pou m anyen nan vi m, chat la fèk kare benyen chyen nan menm wi. La la madanm fè bon madam. Bon, m di Toma l met twòp lwil nan manje yo, gade. Gaspiye lwil, e wòch nan dlo yo pa konn doulè wòch nan solèy. Maten midi swa kouche nan bwa telefòn anyen pap regle. Menm sak te pete kap repete. Anyen w pa fè. Toma! Toma! Wi papa. Oh merde! Toma! Wi papa, sa ki gen? Ban m di w, sa m di w pou manje w met twòp lwil ladan l. Di m byen. Papa, on rès lwil ki ret sou dife a, e pa anyen. Sa k gen? W ap dòmi, blang blang nan kou w. Ou leve, blang blang nan kou w. Spò w ap fè nan kou pit mwen. Di m byen. Men papa, pa bliye nou gen randevou. E prepare m ap prepare madan an la pou n sòti wi. Kote n prale jodi a pit mwen? Hein? Nou pral fè lari? Watcha! Nou pral, w ap mennen m fè lari? M ap mennen w al fè jènjan. Enben, ann ale an bon flannè. Rale chemiz lan anndan pou mwen. Ou konnen jodi a? Nou prale kay Tali a. Kay Tali? Wi. Oh, èske l gen moun lakay li? Monchè, gen Tati anfòm wi. Li anfòm? Wi. Wow, merde. Pa al koze non. Non. Tanpri souple m konn kiyès ou ye. Mande w. Ou pa ka wè de tèt ou sèlman non Toma. Oh. Ou ipokrit wi Toma. Sa w ap fè m la? Papa m di w pa al koze ou di m pa ka wè de tèt mwen sèlman. Èske matant lan anfòm? Men m deja la deja ou pa ka, ou ka wè. Ou gade l ou koupe l kout je. Non monchè kabrit Tomazo menm plim menm plimay nan pase pran m ma pase rele w. E nou l ye tonton. Èske w gentan pare w pou sa? Men papa m pral annik mete tenis nan pye m, on djakèt epi tou m fini. M pral pran chemiz mwen anndan. Talè, talè. Hein? Bon, m al wè on lòt bagay. Sa w pral wè la? Talè non, mwen gade fè rapid, let's get the ball together. Chemiz la, papa. Enben ok, tann mwen vit mwen. Ret. Pou sa pati m gen move konsa. La e chen dòmi yo bay pou 4 pou 4 la. Kòman? Pa di m non, non, ankò, pa di m sa. Sa l fè w la menm? Kap gade nan maji l pran mwen, pitit. Sa k di w bagay sa? Oh, on ti patnè k vin di nou sa. Ayisyen toujou la pou yo pale nan kò moun. Paske non, li genlè pa peye ougan. Ougan menm vin di w sa. Ougan voye moun li vin di sa. Mon Dieu. Bon, se Lafrans mwen wè k ap fè kat sa. M pa konnen. Lè m di w m fache a, m fache anpil. M wè sa paske depi lè w ap antre la, m wè w byen boude. E ou menm, sa w fè nan kay la la depi maten, ou pa kite yon bagay pou mwen? M pa fè anyen non. Konnen. Jan m grangou la. Ou konn ti dyab ki nan vant mwen an manje anpil. Bon 4 menm menm malgre l fè w fache li pa menm ba w manje menm anyen menm. Ah m pa t rete. M rete m pa t rete. Bon ki lè w di l sa menm kisa l di w? Ah m souflete sa m ale, m pa t nan bagay la. Sa bon menm m dakò avè w. M kenbe m retire sandal mwen nan pye l m gade. Ak sandal la m bat li. Ou gen rezon paske 4 pou 4 sa bay twòp pwoblèm. Menm sa e moun li pa fè menm. Tout sa l konn abitye fè, tout sa l konn abitye di. Men kounya kisa wap fè la menm? M pa ko konnen non, m pa konnen. Oubyen map tann lè m fin akouche pou m deside, men m poko konnen egzakteman. Paske ou konnen m toujou stil renmen l. Renmen sa pap soti. M pa ka konn si se renmen maji, Bon men nou menm kijan n fè konsa? Moun mèt fè nou tout bagay epi n toujou la n renmen, renmen, renmen. Men ta sanble ou renmen 4 pou 4 sa pase tèt ou. M pa ka di w anyen pitit mwen, ou pap konprann mwen. Ou pap konprann mwen non. Men gen bagay ki di w renmen moun ki renmen w Tati. Bon, m pa wè pou ki rezon fè. Gen dwa se pou, e pou kras wi, li fè aksyon sa, pou kras. Oubyen li gen dwa fè l paske l renmen m tou. Ou pa panse sa? Paske poukisa pou l ap fè maji dèyè m? Petèt, li ka renmen w tou. Pase pou le moman li pa montre m ni sou afè m, li plis anvi ban m. E vre. E mwen k pa vle. Men poukisa w pa vle w deja ansent? Bon, m genyen depi deja pou tèt mwen. Men ou pa janm fin genyen Tati. W ap mete sou sa w genyen, w ap vin gen plis. M dakò. Papa m sanble poko fini toujou. Papa! Hein? Ki chemiz sa w met la? Sa l ye la? Valè chemiz, bèl chemiz mache pou ki bagay sa w met la? A bon sa vè w monchè Toma, fin gen chemiz sa w ap imilye a pi gran pase w wi pitit mwen. A papa, piga piga fè moun, moun yo moun ki gen mwayen nan men yo. M gen moun dam moun gen mwayen mwen m pa gen mwayen oh sa w ap fè m konsa. M konnen men papa pa al fè m wont non. Oh Toma, sa e pa w kale je w sou mwen, m pa fè w wont kisa? Wont e volonte l ye, jenn gason sanwont. Let's get the bug. Papa, Hein? Ou konnen, moun, sonje m di w matant anfòm, pa al wè ladann konn kiyès ou ye. Tanpri souple. Ou mèt ale, m pa pral ankò. Non papa, ah non. Ah ou mèt ale, m pa pral ankò. M ap mennen w pou w al pran fanm. W ap mennen m? Oh. E mwen k ap mennen w kote w pa konn kote a non papa. Ok, w ap mennen m al reprezante pou ou. E pa vre? Ou di m konsa, gon bèl dilijans lòt bò a, pa vre? Li se matant Tali. Egzakteman. Enben, kabrit Tomazo menm plim, menm plimay. Pase pran m, m ap pase rele w. E chonje m di w, yo di m Tali, se ou k pral kraze glas la. Si w pa ka kraze l, ban m kraze l pou ou. Oh! Non, non! Papa, bon kraze kisa? Anyen pitit, anyen, sa w konprann nan e pa sa monchè. Non, non, non. Sa w konprann nan e pa sa. Nan tonte a, m konnen. Oh, rete koze, rete. Se papa, pi pa ban m pwoblèm nan wout sa non. Pa gen pwoblèm m ap ba ou. Bon Tati, pou jan w fache la, pou di w ap ka resevwa moun la? Gen moun k ap vin la? Wi, m sot pale ansanm avèk Toma la, li di m l ap vin ansanm avèk papa l. Ou di m la? Wi. Enben, fò m al chèche lòt figi m gen nan chanm nan. M pral chèche figi. M pa ka kite 4 pou 4. Gason pa ka ban m pwoblèm. Non, gason pa ka ban m pwoblèm. Wi, enben, n ap tann li. Sa l dwe gen la menm? M pa konnen. M panse fò w bon bagay kanmenm. O, enben, m pral tann li. M al chèche kote kèk bagay yo pou m resevwa yo. Li ta bon wi. Oubyen ou menm pou k al fè manje. Ankò Tati. Ou menm ki pou fè l. Pou di, m pa kwè sa. Enben antouka m ap tann yo. Enben ok Tati. Ban m gade m wè si m ka ranje. Bon m al ranje de twa ti bagay devan la. Ranje kay la se ou gen vizit. M konn sa. Wè, m pa ka fè anyen. Enben, n ap tann li. Si se pou byen oubyen pou mal. Jan yo vini, n ap resevwa yo konsa. Men m ta plis renmen se pou yon byen. Bay granmoun vin kote m. Gen bagay mwen menm m pa ka konprann e mwen granmoun m ye Toma. Li lè li tan pou achte yon vye bout machin, a fè m mache a pye, bagay la m pa tolere l non. M ap pale avè w granmoun, ki pwoblèm ou? Kisa w pral di m? Kisa w pral di m? Ou pa gen anyen pou di m non. Men m konnen nan wout yon kote ou pral ou pral yon kote ou. Men mwen fò mwen poze w tou granmoun. Yon kote m pral avè w, se mwen ki pral fè w asepte w wi. Oh oh. Menm si w pral fè asepte pa, men ou pa ka m konnen konsa nan lari tout moun ap gade w, w ap fè espektak ak. Bon si yo wè w se t yon Aladen, èske yo t ap dakò? Se mwen menm ki pral pale pou ou. M di w lè li tan pou achte yon machin, e pa lajan ou pa gen, ou kripya menm. A ben, men papa w ap tann mwen, e pa kesyon m pa gen non, men w ap tann mwen si nou pral yon kote m fè poukisa? Oh, e pa pou konnen wi. Ebyen, m ap pale avè w pase m w ap m konnen m pa poukisa w ap m konnen sa la non. W ap estomake wi, Toma. Men papa sa w ap di a li pa make sense men. W ap fè yon pakèt bagay pale anpil, w ap si m ap w ap m konnen sa sa vle di. E pa Toma ap jwe meskwenn, sa k meskwenn nan? Papa. E pa jwe m Toma. Men papa, ban m di w, ban m pale avè w papa. M toujou ap achte chemiz ba w, men poukisa w toujou, kote w pral a bay sa kay moun yo la? Toma, chemiz sa w wè la, li pi gran pase w wi. Depi sou tan letnan wi la. Ou sanble mesken, jan m wè w ap pale mesken. N ale papa, menm si w ap. Toma, pa jwe mesken. Sa k meskwenn nan, hein? Ah papa, n ale, ou ba pwoblèm twòp wi men se kay moun yo nou prale, moun yo ap tann nou wi. Depi timoun nan gen lajan li pa respekte granmoun. Men sa, ki foli w gen la kounya la? Ah, granmoun sa bay pwoblèm men, ou kote w pral ou pa ka. Pa fout ale ankò. Nan mè, pa jwe meskwenn. Nan, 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 menm si ou deja papa m nèt, m pa ka. Nan, nan, nan. M fò tande lè m pale. Lòt ane mache machin ou rantre twòp nan tèt mwen la. Ou menm. Ou sonje lontan se ti bagay 40 tèt te gen pay. Pa gen bagay sa. Kounye a se yon bagay mond lan evolye fò. E pa mennen m nan prizon Toma. Ki prizon sa? Papa koze a. Pral wè bèl bagay nèt. Sa l ye la? Antre papa. Hein? Ki kote? Woy Toma mennen m! Oh! Wi. Papa sa w fè la? Toma! E pou ap antre m nan yon sèkèy. Se yon asansè li ye, e pa sèkèy non papa. Kisa w ap pale la? Ah, m pè Toma. Papa, oh. M pè. Se yon bagay pou plis fasilite yo ba nou papa. Lontan se. Yon sèkèy li ye, Toma. Men m ap gade m pa tann wi. Oh Jezi, papa vini, vini. Rete. Wè, wè papa, nan, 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 pa bezwen pè. Vini, vini. Rete. Ou pa bezwen pè papa, ou pa bezwen pè. Toma, m di w pè bagay la, bagay la fè gougougou. Men se te gen lòt ap wè, jan bagay la moute byen konsa bon nan. Toma, gade, lavi pa gen de chan non mezanmi. Ah, menm si yo pa vann li vre papa, men papa, lè w rive kay moun yo konpòte w. Konpòte m? Wi. Oh, lè w pale m de konpòte m nan, kisa w vle di m pa la? Sa vle di m pa vle w al konpòte w nenpòt jan devan moun yo, al pale, ou konprann? Non, tout bagay ok. Paske m konnen w renmen fanm, papa. Gen bèl fanm la? Ah, papa, matant mwen bèl wi. Li bèl? Wi. Wow, mete mwen la, fè m fè 10. Poze w cheri. M pral jere sa. N ap fè de kabès. De kabès se rans, gade. Papa nan zòn nan, pitit nan zòn nan. Ala de. Moun yo gentan rive la. Tali! Tati, ta sanble ap frape. E sa m pral di w la, cheri, leve non, konnen m pa ka leve. Vin ouvè pòt la. Ou konn sa. Ban m tou chita. Ay! Oh. Oh! Papi. Voici Tali! Kouman w ye? M anfòm, wi. Ou pral nan lara? No. Oh! Oh, m pa mèt kay la. M mèt antre. Adje, rete. Ta tonton, manman wen. Oh. Toma, gade yon bèl timoun, hein. On ble san pay. Tèt chaje, tati m wi. Tati w? Wi. Oh!